Nou konnen n renmen zen. Nou menm ki Ayisyen renmen zen. Enben, sèl kote pou n ale la, se www Addiction Media. Tout bagay nèt. Addiction nan Instagram. Addiction nan Facebook. Tout bezwen konnen depi nou konn zen. Bon, pa chèche zen sou mwen non, paske zen mwen m pa nan lari a. Men yo fè yon lòt bagay, Addiction Media se sèl bagay li. Tout sa w bezwen konnen nan etchenma la k ap pase. Bouche Addiction Media se menm yon fwa l ye. On ti pwomosyon, n ap fè la pasyon. Se sou Facebook live la pou monte, pa poze m kesyon. Yon fwa, de fwa, sou Twitter a pou follow l papa. Twa fwa, kat fwa, Instagram nou chanje se papa. Wi gade moun papa, nou renmen se papa. Ban m rale ti chèz mwen pou m chita pou m pran ti se papa. Deklik sa a, pou pa rapò avèk lanmò Evelyne Sincère lan, li pa t on deklik ki te sipoze anklannche depi on bon bout tan, depi avan, paske nou konnen ke kanmenm, pandan peryòd sot pase yo, gen de moun ki te konn ap mouri, yo koupe tèt yo, mete sou vant yo, yo boule yo, gen ti bebe ki dayè ki mouri nan de atak ke gen de bandi ki fèt nan de zòn. Èske w pa panse ke vrèman deklik sa a li te sipoze fèt deja pou kapab pèmèt ke nou jwenn on byen meyè soulajman pa rapò avèk kesyon de ensekirite an k ap gangrennen tout peyi an, tout aktivite nan peyi an? Bon, lojikman, si l ta yon deklik, se ta yon deklik jiske la ki lye, jiske la, pa rapò a sa ke m ap obsève, ki lye avèk yon, m ta kab di yon konsyantizasyon kazi jeneral. Ok? E m t ap rete la, le poukwa se paske fò m ta swiv pi devan kisa k pral fèt, petèt ki ta ka, pou m ta ka petèt pale de yon deklik de manyè jeneral. Men jodi an, donk se pa, gen anpil bagay pou di ki pase, e ki vrèman deranje, e nou menm pou di, nou toujou la n ap obsève pou nou di kèt, èske kisa k pral pase, èske moun yo pral pran lari, èske pral gen manifestasyon, e men chak fwa pou di gon ti mouvman ki vle fèt, ou santi pou di, bagay la pa kenbe vrèman. Donk mentnan, pou Evelyne, gen plizyè, menm jan m te di sa yè, gen plizyè bagay petèt ou ka wè, si nou ta vle analize pou fen dane a, kisa ki posib. Premyèman, genyen. Ou panse sa pral vrèman gen konsekans grav sou fèt fen dane yo? Sa k ap pase la a? Yes, se la m te vle rive. Si n ap kouri fè yon ti analiz, gen plizyè bagay petèt nou ka wè, gen plizyè senaryo ki ka, ke nou ka mete devan nou la. Premyèman, gen yon 18 novanm k ap vini la ki trè desizif. Dan le sans ke se petèt 18 novanm lan ki pral ban nou yon ide, èske nou ap pèdi tout fen dane a nèt, ou di mwens ke nou ka gen yon chans ankò. Sa se 18 novanm, sa se premye dat la. Dezyèm dat pou di petèt ke nou poko genyen ki ka ekstrèmeman enpòtan e ki ka chavire tout bagay la nèt, se dat fineray Evelyne nan ke yo poko bay. Dat sa son dat fòk nou veye anpil. Èske l pral avan 18? Èske l pral apre 18? Donk si l apre 18, se si e sèten ou ka gen plis posiblite. Li pral gen plis konsekans, li pral gen plis konsekans sou fèt fen dane yo pa rapò a aktivite djaz yo. Ya, ya. Mentnan, lòt petèt senaryo ke nou ka rale la tou, e kijan antèman Evelyne nan pral fèt? Paske pa bliye, si yo ta jere, m pa konnen non, m di si yo ta jere l menm jan avèk mèt Dorval, mèt Dorval. Bon, sa ka rive petèt nou ta ka gen yon chans ankò. Men, non, men ki chans, lè w di jere l, imajine se yon jou. Lami, lè w di jere l tankou lanmò mèt Dorval la, ki jan w panse li ta pral gen avantaj la menm? Non, paske antèman mèt Dorval, yo te gentan pwopoze pou yo fè l a huis clos. Ok, donk avèk fanmi an, e se yon antèman pou di yo te gentan kouri fè, eksetera. Bon, kòm mèt avoka yo menm yo te swete toujou pou yo te fè yon bagay senbolik, e yo te chante antèman an kanmenm. E par la suite, nou konn rès istwa la, te pral gen manifestasyon kanmenm, eksetera. Donk pou antèman Evelyne, se dat sa petèt ki pral vrèman konnen, ki pral fè nou konnen pou di kisa k ap fèt. Paske la, ou di yon antèman, yon jenn elèv lekòl konsa, fòk elèv lekòl yo al nan antèman, gen anpil moun pou di ki pral kriye, paske la, lè chòk lan vin jwenn ou konsa, papa, sa pou w konprann, Le Duc, lè chòk lan vin jwenn ou konsa, se tankou se yon anons chòk lan ba ou. Men mentnan, lè jou antèman an menm, Antèman pral antre anba kè w la, pral antre anba konsyans ou. Gen de moun pou di w ki pral wè, ki pral kriye, ki pral fè w wè yon lòt. Sa vle di bagay la pral gen yon efè kontajye ladan l. Exactement. Èske w konprann? Exact. Donk, li pa ditou easy. Men on dirait que gen de moun, gen de moun, pa egzanp, jan n ap pale la tou, ki pa menm wè kesyon de lanmò Evelyne nan de menm avi pase nou. E tankou Kadans ki anonse pou l jwe, ou panse ke se yon fo pa ke Kadans li menm tou fè, e du fait que li anonse pou l ta jwe pou fèt fen ane Non, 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 se pa sèlman Kadans. Donk, gon seri de djaz la pou di ki pa sanse kanpe. Donk, e afich ekip Enposib lan, li toujou kenbe pou mwa de novanm lan. Kilè Enposib lan ta sipoze jwe? Ke m wè pou. Pardon? Kilè afich Enposib lan ta sipoze fèt la? 21 novanm. 21 novanm. 21 novanm. 21 novanm. E Kadans li menm ta sipoze jwe apre sa? E Kadans, wi, m kwè pou di se pou mwa fen novanm lan tou, Kadans ye. Donk, gen anpil afich. Donk, nou bay 2 djaz sa yo, oubyen 3 djaz sa yo, men gen anpil afich. Gen anpil afich. Amateurs du bon compas, désormais, vous avez une nouvelle adresse pour écouter du bon compas. Boost Radio, la radio de votre vie.